Di m non men. Sa w konnen ka Daline? Kòmsi sa k nan tèt mwen la, ou kwè se Daline ki ta yon obstak pou mwen devan m la baz? Ou pa bwè ti dlo non. Monchè, sèl sa mwen menm m konnen e m ap goumen pou m respekte l, mwen marye avèk madanm mwen pou lavi. Pa gen fanm o mond ki pral fè m twonpe madanm mwen. Marye pou lavi? Sa w vle di m pa la? Sa vle di, malgre jan Daline ateri sou w la, ou pa renmen avè l? Jamè baz. Jamè. Dat madanm ou fou men. An ou still rete fidèl avè l toujou? Sa vle di ou marye ou pase mizè? Kisa w te vle m fè? Mèt la, ou genlè pa wè Daline menm. Sa vle di ou marye ou pase mizè? Kisa w te vle m fè? Mèt la, ou genlè pa wè Daline menm. Maniz, m p ap ba w manti. Tout sa m fè pou m konvenk li, li pa vle ansanm avè m. M rive nan yon moman m pa konn sa pou m fè ankò. Malgre madanm li fòl, tèt madanm li pa dwat, mwen menm mwen vle bò kote l. M vle ansanm avè l. Men li menm li pa ka konprann mwen. Dayou, tande sa m ap di w. M konprann byen sa w di an. Dayou se yon bèl tifi. Li e pa renmen l ka pa renmen w, men konprann li. Li nan yon pwoblèm la, si madanm ni malad, li fou, li te pran moun nan bòn sante, li pa ka nèk just kite l pou yon fi, e si l renmen madanm ni fòk ou ka konprann sa ok e mwen menm si m te ou menm men sa m t ap fè m t ap pwopoze l pou m al ede madanm ni nan pwoblèm ke li a m ap pote soutyen m avè l epi lè m kòmanse ede li epi lè sa l ap konprann mwen. Menm ke li pa ka ansanm avè w nèt, men yon vye kraze l ap ba w. E dèyè vye kraze w ye. Maniz, m p ap ba w manti. M bay Darline anyen. Yo, yon bèl fanm konsa ateri sou madanm ou fucking fou, ou pa menm ka defann anyen pou an palan. Depi kilè w fou ti bagay? Monchè fè bagay pa nan lespri m la. Ou konn sa k nan lespri m? Se jwenn tretman pou madanm mwen. E pandan m ap pale avè w la la, m si ke m ap jwenn yon bon doktè pou m trete madanm mwen. De ki tretman w ap pale la? Hein? De ki tretman w ap pale la? Madanm mwen. Pou madanm mwen jwenn tretman pou l retounen reviv jan l t ap viv avè m la ankò. Ou panse l fasil konsa? Epi dat li fou ou pa janm trete l. Bondye gran baz. Bondye gran. Yo, mwen e patnè w mwen ye. Se serye m ap di w la. Paske mwen menm, kote gen kou, pa gen kolye. Ah, ou gen lè m al di bagay la, ou pa konnen l byen. M toujou tande w di kote gen chenn pa gen kou. Se sa k fè w wè madanm mwen tonbe anba yon bon men baz. E wè kote m avè l la la, Lanmò k pou separe mwen avè l. Serye? M ta byen renmen eseye ede madanm li. Men li menm, èske l panse sa m vle a, èske l ap panse se sa vrèman? M pa gen pwoblèm pou m ede madanm li, paske m te ka nan menm pozisyon ansanm avèk madanm li. Bon, antouka, mèsi pou konsèy la, ou ban m yon bèl konsèy. Men m genlè ap rive sou Marco pou m di l, pou m eseye di l sa. Bon, se sa pou w fè. Rive pale ansanm avèk li, fè kòmsi w bliye sa. Afè renmen an mete l de kote. Ou wè sa m ap di w? Mete l de kote epi pou w ka jere biznis ou pi byen. Depi w kòmanse ap ede l, lè w kòmanse ap ede l lan, li menm l ap konprann ou. Epi lè sa w ap ka jwenn nèg la byen jan w bezwen l lan. M p ap janm al pale de relasyon mwen avè l ankò. M ap jis montre l ke m ba l vag. Se èd madanm nan mwen bezwen. Bon, antouka, m vle ede l se vre, men si madanm li tounen nan nòmal li l p ap bon pou mwen, ou konn sa. Jamè, jamè, jamè m p ap twonpe madanm mwen. Bon, ke ou pran l. Mwen menm ti baz m p ap ba w manti, madanm mwen pou lavi. Jere Darline baz. Non, chè men no, fò ateri papa. Non, m pa sou sa non baz. Pa oblije ap soufri konsa non men. Madanm ou fucking fou dat li fou. Si li ta trete, li ta trete deja wi. Ou byen di wi madanm mwen. Madanm mwen. Sa se fanm vim li ye. Ever fanm pap.